Yo, gade yon bèl ti fanm, man. Bro, ti manzè pa mal non, mennaj ou. Non, man, sou Facebook m kwaze a manzè, wi, man. Pri pi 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 pi, hey! Sa gen, sa gen, mesye? Oh, kote w te la, mesye? Monchè, m te anlè a, wi, man, men m pa konnen si m la, sa vin fè m pa desann. Ey, wè jan la, kèk manje sot manje. Natirèl, monchè, misye t ap enjoy la zot vant li. Non, monchè, konnen nou pa konn sa k pase, mesye. Di m non. On kouzen m, man, yo, e pa ti mak e pa ti non, man, yo voye pou misye bay. Tenis la tèlman twò gwo, li pa ka pase anndan pòt avyon. E pa anlè yo mare l. Menm tak tenis la sòf. Mwen m desann anba. L achte yon tenis pou mwen. Ou konn ti bagay bèt. Bagay yo di yo rele pou may. Panntè, panntè. Ya. M achte bagay la pou mwen. M met bagay la anndan. Nan aswè, m te achte yon vyann. Ou kwè bagay la ale nan aswè, li manje vyann nan. Konsa tou menn, m gon tonton m menn ki fimen dlo m patnè. Misye kòmsi, misye pa sou non menn, men misye nan bon sans li menn. Misye pran dife, li boule kay li a patnè. Misye ale kot matant li. Matant lan di, ou mèt alèz kò w menn, fè kòm chez toi. Ou pa konn misye boule kay matant lan menn. Oh!